Timoun, kòman nou ye? M espere nou tout nou ok. Paske si n ap gade, n ap wè mwen, m pa ok. Je m gentan tou di nou ke m pa ok. Men m pa t ka rete pou m pa fè videyo sa pou nou. Paske anpil nan nou konn pa okouran de de seri de bagay ki ka pwodui nan yon relasyon. So, m fè videyo a pou nou. Donk, timoun, m pral fè nou tande de seri de bagay ke nou ta sipoze tande. Sa m pral fè nou tande a, l on ti jan tris, paske mwen menm pèsonèlman, sa tèlman boulvèse m, men m pa ka pa pataje sa ansanm avèk nou. Ban m eseye ba l volim pou nou ka. Ti mami, ou pran sa k te fèt la pou yon bagay serye. Imajine ou vini nan yon bagay, ou yon reyalizatè ou ye, ou te konn trè byen. E marye ou t ap marye wi. On bon maryaj li te ye a. Ki mele m, ki mele m on bon maryaj. Bagay jalouzi tèt anba w la. Ou imajine w m ap gade w nan bagay la. Sa fè imajine ke m ka wè w ap marye avèk yon lòt moun. Seryezman wi menn. Non, franchman, ou biza wi. Kòman pou w imajine m ka marye avèk yon lòt moun menm? E kòmsi ou pa t okouran de sèn nan ki t ap fèt la menm? Ou pa t okouran de yo? Menm si m te okouran, m pa ka deranje tou. M pa ka deranje tou. Ah bon, ok. E lè w t ap fè bout sèn ou yo ansanm avèk Rosie yo, sa m te di w? Oh merde. Se lè w antre kounya pa vre? Sèl mwen menm ansanm avèk Rosie nètman diferan de bagay sa wi. On maryaj byen long, men lè w gen on maryaj se on bagay serye, tout moun ap ri, tout moun ap sesi, tout moun ap sela. Men fò w konnen tou se on aktris mwen ye, se on wòl m ap jwe, se pa on reyalite. Baby, kit what the fuck de bagay aktris, men gen de bagay. Se ok, lè w t ap jwe a, mwen menm ou te wè m t ap bo a bebe. Yo. Mwen menm ou te wè k t ap bo a. Antouka Maïka, Si tèlman ou te lèse, ou te lèse w ale, ou bay tout bagay pwoblèm pou ou menm. Tout bagay se pwoblèm pou ou. Maïka, ou jwe yon pakèt wòl, ou jwe kèlkeswa wòl yo, m pa janm deranje. Men la, yo. M pa t janm panse kòmsi. Ou fè kòmsi ke sa pa anyen, ou fè kòmsi sa pa anyen, m pa konnen sa w te bwè jou a menn, yo. Bon, ok bebe, menm si m te fè yon ti bo pou JP. Sa pa ta dwe deranje w bebe, paske ou konnen se yon aktris. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Sèl sa ke m ap di w, mwen menm pa janm kòmsi nan pale anpil a moun. Ou fè yon bagay, nan limit te mete w la, m pa mete w nan limit sa ankò. Ok? Kontinye jwe a fò w, kontinye jwe. Ou te mete m nan. Klèman, bon, wè tout bagay. Kisa m wè la? Ayiti ok Bondye beni. Ayiti ou fache tout bon Black. Black wap fè lòswa reyalite paske m pa ka kwè ou te nan feyton an, ou te okouran depi o debi. Timoun m pran ban m pran yon ti poz. So m fè m anrejistre vwa sa san ke l pa konnen. M te bezwen wè reyaksyon l paske jou an m pral pase kèk ti imaj tou wi pou nou ka wè paske nan moman ou konnen te gen plizyè kamera ki te la, tout moun ki t avèk telefòn ki t ap filme, gen anpil reyaksyon ke mwen jwenn, mwen vin jwenn an aprè. So, mwen gen pou m ap pase yo pou nou wè. But m fè videyo a san ke l pa konnen. Li pa, m fè vwa sa, m pa t ka fè videyo kote ke m ye a. So, mwen jis fè vwa a, epi m di l m pa ka kenbe l konsa, fòk mwen fè nou tande. Fòk nou tande tout sa k ap fèt yo. Se tèlman tris. Mon Dye. Timoun, nou pa ka fè yon ide kijan kòmsi mwen menm pèsonèlman mwen deranje. Yo, si nou te nan plas mwen, m pa konnen, m pa konnen ki reyaksyon nou, men nou p ap ka konprann kisa yon lè de moun ki renmen nan menm, kòman m ka di sa, yo nan menm e bagay, so, kijan sitiyasyon an ye. Gen moun ki toujou di konsa, si w renmen avè, si w nan yon bagay, ou pran moun ki nan menm bagay avè w, sa p ok. E poutan, pa bliye moun nan, li toujou imen, men. Tout sa kòmsi yon moun te ka santi, li menm, li santi yo tou. Bi ke men ki wòl m ap jwe, pa vre? Ou te konn tout sa yo. Poukisa kounya la, pou sa gentan deranje w nan yon nivo, m ap chèche w nan bagay la. Yo men, epi ou afiche yon konpòteman ki vrèman biza. Ok, pa gen pwoblèm. Se paske m rekonèt ou wi, e Mario ki fè m te, ki fè m konnen ke se fimen. Ou pa wè m rive nan moman se fimen m t al fimen. Tèlman bagay lan deranje m, ou wè m rive nan moman se fimen m al fimen bagay lan. Wè si m te konnen bagay sa t ap ba w pwoblèm, franchman m pa t ap fè l. Ou pa t ap fè l? M pa t ap fè l. Epi tou, ou konn sa t ap deranje w, poukisa ou te aksepte m fè l? Maïka, laisse tomber, ok? Se sa ke m di w, se konsa m ye bebe. Le ou la fason, depi bagay lan pwodui. Antouka, m pa gen pwoblèm ansanm avè w, m ap kontinye jwe e m ap still toujou jwe. Ebyen, si w te vle, men, si w te vle. E m ap fè l devan w. Si m te vle. Ok, pa gen pwoblèm. Si m te vle? Wi, si w te vle. Ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men pa vre non menn. Epi m pat menm bo JP nan bagay lan menm. Poko, ki bò w te ye lè w t ap pran sèn nan? Ou te wè m te bo JP? Ou wè m pat menm aksepte bagay sa fèt. Men ou konnen trè byen. Non, m pa Kontinye frape m. Ok? Se sa ke m di w. Men se rèv mwen, se rèv mwen. Bon konnen. Ok, sa k ta di bagay sa te ka, sa k ta di sa bagay sa te ka deranje m nan nivo sa? Lè ke w aktris oubyen aktè, gon kad pou kenbe. Ki kad m pa kenbe la mezanmi? Se yon kad pwofesyonèl wi ke m kenbe. D'une manière ou d'une autre, gen de bagay pa p janm fè. Men kisa m fè? M pa fè anyen ki mal. Tout sa m fè yo, li pa deranjan ditou. Tou senpleman se pou di m konsa, ok, imènman palan, se pou di m imènman palan, sa ap toujou deranje w paske. Silans, ok. Paske se mwen ki deranje, pa ou. Ok bebe, sa va, sa va, sa va, sa va. Ok. Ok timoun, la vwa fini. So, ban m esplike nou kijan sa te pase. Jisteman, apre maryaj lan, apre tout bagay sa yo ki te fin fèt la, epi, bon, m te gentan konnen ke ça ne va pas. Paske n ap swiv mwen aprè videyo ke m lage a, sa li fèt lontan sa. Se yon videyo ki pran trè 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 trè, bon, se pa trè trè lontan non, men ki te gentan pran avan, pandan maryaj lan fini an, epi m te pran videyo a. So, pou lenstan, mwen menm avèk Mario nou pa pale. Wi, nou pa pale. Jisteman, e, m te gentan konnen ke ça ne va pas. Epi, bon, li pa twò mal toujou, li pa fè diskisyon avè m lakay mwen. Li te jis rele m vin lakay li. Epi, pandan m vin lakay li, li tou ouvri diskisyon ansanm avè m. Epi, m tou anrejistre l san ke l pa konnen. M depoze telefòn mwen la, m anrejistre. E m p ap ban nou manti, si Mario okouran ke m fè yon bagay konsa, bon, m pa konnen si m p ap agrave les choses, m pa konnen tou si c'est une bonne idée, je sais pas. Men tou senpleman, mwen fè l, mwen fè l se paske mwen te vle pataje sa ansanm avèk nou paske sa vreman toumante m, sa vreman boulvèse m e sa pote m ale anpil. Donk, timoun, èske nou ka konprann nan yon nivo kote ke ou gen mennaj ou, nou rankontre nan sinema, epi n ap jwe lontan, nou jwe tout kalite wòl, epi voup konsa pou yon senp sèn, kòmsi te ka mete nou nan yon nivo kote ke nou fè konbyen jou nou pa pale. Èske nou santi kòmsi se yon bagay ki fèt? Yo, èske kòmsi, èske nou te ka imajine ke sa te ka pwodui nan mitan nou? Paske deja nou konnen Mario se yon reyalizatè, m se yon aktris, e Mario tou se yon aktè. Donk, li konn bagay sa yo pi byen pase m. M te ka di sa pa posib pou yon moun ki pa nan menm kad pwofesyonèl la. But nou nan menm kad pwofesyonèl, m panse ke yo te ka pi eksplisit pou Mario. Se pa li kòmsi ki te ka reyaji a ce niveau. Se vrèman terib. Se paske nou pat nan, nou pat la nan moman an. Men se grav. Donk, timoun, menm si m konnen ke Mario pa anvi tande m, li pa anvi tande m pou lenstan, li pa vle tande m. M sone l, li pa pran apèl. So, m pa gen anyen ke m ka fè pou m eskize m devan Mario, timoun. Men, m konnen w ap gade videyo a, so, m jis vle mande w padon. Dezole si m te reyaji yon fason ki biza, dezole. Se pa t vrèman entansyon m ditou, ditou, ditou pa. E se si ke m konnen ke ou te la, ou te la lè sèn yo, m pa t fè anyen ki te deranje. M pa t fè anyen pou kòmsi pou te ka rann ou mal. M pa t fè anyen ki te ka rann ou mal. M te toujou fè tout bagay pase byen. So, sèl sa, m jis padone m, bebe. M konnen kanmenm fòk ou ale sou chanèl mwen an, paske ou toujou al gade tout sa m pataje. Dezole si w wè m pran vwa w, si w wè m pran vwa w, mwen mete l sou rezo sosyo. M konnen ou pa renmen bagay sa yo, men m te vle fè timoun yo konprann, lè n ap jwe, e feeling yo pa pase, pa pase kòmsi konsa konsa. Gen bagay sûrement ki deranjan. Men bebe, s'il te plaît, padone m. Pran apèl mwen. Lè m ekri w, reponn. Ou konnen trè byen ke m pa ka viv san ou. Yo, nou gentan twò abitye, bebe. Silteplè. Bon, se pou la premyè fwa m fè jan de choz sa yo. Kriye nan videyo, pataje bagay ki un peu personnel a mwen menm. Donk, si nou wè m rive nan pozisyon pou m fè sa, se paske se dur. Se grav. E m pa janm gen pwoblèm ansanm avèk Mario tou. M pa janm konn gen ti diskisyon nou se tou piti. Se pou la premyè fwa m rive nan yon stad pou m genyen jan de dispit sa yo ansanm avèk Mario. Se pou la premyè fwa. So, nan aprè, m te anrejistre sa sou, m gen 2 telefòn, so, m fè videyo a sou telefòn Gisèle mwen an, epi m te anrejistre sa sou lòt telefòn mwen an. Yon fason pou l pa t vrèman gen kontwòl sa k t ap fèt la. Timoun, ban m yon konsèy, di m si nou te nan plas mwen, kisa nou t ap fè? Èske nou t ap reyaji menm jan avèk Mario? Èske nou t ap reyaji, bon, m pa konnen. Yo, m se fanmiy mwen nou ye, paske m konsidere tout fanatik mwen yo kòm fanmi m. Ban m yon konsèy. Di m kisa pou m fè, timoun. Timoun, ekri anba kòmantè yo. Mande Mario pou l padone m. M panse se sur si l wè nou tout n ap mande sa, l ap rive padone m. Silteplè, si nou renmen m vrèman, si nou renmen koup lan, nou renmen relasyon an, fè l. Please, premye fwa, premye fwa, premye fwa, premye fwa nan vi m, m fè yon jan de choz konsa. Men silteplè, fè sa pou mwen. Fè sa pou relasyon an, fè sa pou koup lan. Ok guys, but m pa santi m ka rete nan videyo a ankò. M panse rankontre nou ankò sou yon lòt videyo. Men la, se fini.